Anpil yo pataje l. Mwen pral fè nou yon pakèt bagay. Telefòn mwen pral dechaje, se sa fè ke pataje li pli vit ke posib. Fè m rann mwen sèvis sa. Pa fè l pou mwen menm, pa fè l pou views. Mwen vle fè nou wè yon bagay. Pataje l. So, pa bliye ke timoun, kòm mwen te di nou sa deja. Lè ke Mika tonbe an. Mèsi mon amour, mèsi Joubert. Lè ke Mika tonbe an, fò ke nou ka tande ke Michael parèt, Michael di konsa ke fò ke nou leve Mika nan lapriyè. Se pa vre? So se sa ke Michael te di. Aprè sa, de twa tan, epi ke yo vin di konsa ke Mika mouri. Ok? Pa bliye ke nou, lè gen bal, Ayisyen ki renmen al nan bal yo, nou konnen pase, nou nan chòk, nou nan chòk, sa vle di ke gen anpil bagay ke nou ka pa konnen. Mwen m ap fè nou konnen. So pa bliye ke lè Mika sot tonbe an, imajine w si Mika sot tonbe nan yon stage, sa vle di ke gen moun ki bò stage lan, sa vle di ke gen moun ki gen kamera nan men yo, sa vle di ke gen moun k ap filme. Sa vle di ke kou Mika sot tonbe a, imedyatman yo antoure Mika. Sa vle di ke yo pa ba piblik lan chans pou l filme Mika ki atè a. Ok? Si ke yo fè plizyè mouvman, yo mete bagay sou li pou li pa leve, imedyatman y ap rele anbilans, anbilans prale ansanm avè l. Anbilans prale ansanm avè l, menm lè ke li pa reponn, menm lè li unconscious, sa vle di ke li pa reponn, anbilans ap pran l. Tande, pa bliye ke n ap viv nan yon peyi kote ke Ayisyen se nimewo 1 nan FBI. Ayisyen t ap gentan pran tout enfòmasyon yo nèt. Yo vin lage sou sosyo medya. Menm jan ke nou wè ke yo te pran enfòmasyon kote yo moutre nou lè Mika ap mache a, sa vle di te gen kamera. Menm jan ke yo moutre nou kote Mika sot tonbe a, te gen kamera. Men kòman fè ke pa gen kamera lè anbilans vin pran Mika? Kòman fè ke pa gen kamera lè yo leve Mika? Kòman fè ke pa gen kamera lè y ale nan machin avèk Mika? Pa bliye ke lè ou nan bal, gen moun ki deyò, gen moun ki anndan. Sa vle di ke lè moun ap soti, gen moun k ap bay pawòl, gen moun ki gen kamera nan men yo. Se pa kankou la ke Mika tonbe nan yon. Kou la Mika tonbe, kankou la pa gen kamera ki egziste. N ap viv nan yon mond ki trè evolye, kote ke tout moun gen kamera nan men yo. Sa vle di ke kamera t ap gentan kaptire tout bagay sa yo nèt. Si nou byen gade gen yon mesye ki lage yon live kote ke li di li t anndan kote Mika tonbe an. Li pa gen pati sa, li gen sèlman pati kote Mika tonbe an. Si nou byen gade, pandan l ap pale a la, fò nou ka tande ke anbilans lan ki pran Mika. Nou wè lè anbilans lan pran, li di, Oh my God, this boy about to die, man. Oh my God, tann mwen timoun, limyè a etenn. Paske ou konnen se yon sensor li ye. An mwen te la. So, li di konsa ke, oh my God, this guy about to die, this guy about to die. Èske nou la ansanm avè m timoun? Kòman fè ke pa gen kamera lè Mika atè a? Kòman fè ke pa gen kamera ki te gentan pran Mika kote l mouri atè a? Sa se premye kesyon pou nou poze tèt nou. Kòman fè ke pa gen kamera ki pran lè Mika sou, paske lè yon moun tonbe, imedyatman yo gon bagay yo mete w chita sou li pou yo leve w, pou yo antre avè w. Even though ke yo evakye pèp lan, men fò w konnen gon zenyèz kanmenm, fò w konnen gon tripotay kanmenm, fò w konnen gon moun kanmenm ki kanpe ki gon bagay nan men l. E w konnen pèp ayisyen li menm li renmen views, li renmen lajan. Li pral lage l pou l fè kòb, li pral lage l pou l fè moun wè, li pral lage l pou l di, ah m gen enfòmasyon sa nan men m wi, m gen enfòmasyon kote y ap leve Mika, m gen, kòman fè ke montaj lan bloke kote Mika tonbe a? Pèp ayisyen. Non non cheri, an Mimi, mwen konprann sa w di an, yo pa gen dwa filme l. Mwen konprann sa m di, m konprann cheri. Tande Mimi, tande sa m ap esplike w. M konprann egzakteman sa w ap di an. Tande, lè yon moun, kote ke yo gen kamera kote misye tonbe a, fò w konnen ke, pran egzanp la, moun nan ap monte sou stage lan, li sot tonbe. Gon kamera, tout kamera on. M konprann sa w di an, mwen konprann policy an. Yes, gen policy pou sa. Yes! Men tande cheri, gon bagay ke fò w konprann mwen tou. Pandan ke Mika ap mache a, fò nou konnen ke se yon bagay k ap jwe, tout kamera on. Tout moun konn sa m ap di an. Mwen konprann sa w ap di an. Mwen dakò 100% avè w. Yo ka depoze l epi yo desann li. Men tande kòkòt. Fò w konnen ke lè w al al nan bal, tout kamera on. Tout kamera on. Pa gon kamera ki pa on. Gon zenyèz kanmenm k ap gen bagay ki nan men l. Trust and believe me. Se menm jan gon moun ki ka mouri la, epi pa gon moun ki gen, men gon zenyèz ki t ap veye anndan kay li, li genyen l. Se menm jan lè yo antre lakay Jovenel. Gen anpil moun ki pa gen enfòmasyon, gon zenyèz ki te anlè a, lè yo wè tout bagay yo lage l. So cela veut dire que even though gen policy kote ke yo di konsa ke moun pa ka filme lè moun nan tonbe a, gon zenyèz ki gen enfòmasyon. Paske pa bliye ke devan stage lan toujou gen moun. Pa bliye ke lè, si moun yo ka pran lè Mika tonbe a, gen lè, gen bagay yo pa, yo ka pran. Pandan y ap evakye, gon moun k ap pran foto kanmenm. Pandan y ap evakye, gon moun k ap filme kanmenm. Pandan y ap evakye, gon moun yo pa wè. Gon moun ki kache yon kote yo pa wè. Gon moun ki nan yon zòn yo pa wè. Sa vle di ke, paske pa bliye ke se pa yon grenn moun ki te la. Paske lè gon grenn moun ki la, ou gen dè milye de moun. Gen de, ou ka wè moun sa ap filme pou kanpe kamera. Men si gen plizyè moun, pandan y ap di tout moun ap evakye, gon zenyèz ki gon enfòmasyon kanmenm. Gon zenyèz ki gon enfòmasyon kanmenm, yo t ap lage enfòmasyon. Tout sa w di an ou right. Yo ka kanpe l. Men gon moun ki t ap gen enfòmasyon yo nan men l. Sa se youn. Even though ke yo pa asepte yo filme l, kote yo pase a Mika? Gon moun kanmenm ki p ap pa fè lè anbilans, paske anbilans lan, lè l ap soti li prale, fò gen moun ki deyò, paske pa bliye ke yo fè tout moun evakye, pa bliye ke yo fè tout moun soti, sa vle di ke gon moun ki deyò a kanmenm, gon moun ki wè anbilans lan kanmenm, gon moun ki wè lè anbilans lan prale kanmenm, right? So, La France pa gen. Non, non, tande kòkòt. Peter, m konprann tout sa w di an wi cheri. Tout sa n ap ekri yo m asepte avè nou. Paske m gentan wè ke se malpractice. Sa vle di ke gen bagay yo pa fè. But at the same time too, konfimasyon lanmò a, li ka nan koma. Gen plis chans pou Mika nan koma ke l mouri. Paske, pa bliye ke lè moun nan nan koma, se kankou li half and half. Li mouri. L'une des raisons fè ke mwen di nou sa, m raple m te gen yon zanmi m ki te gen yon moun ki tonbe, li nan koma. Nan eta ke l vin rive, imedyatman yo fè tout moun konnen moun sa ap mouri. Moun sa mouri. Paske Ayisyen menm lè yo di w moun sa ap mouri, yo vire l nan lang pa yo moun sa mouri. E si yo te gentan fè nou konnen ke moun sa mouri, epi bagay la gentan ap fè bri, y ap kite l konsa. Y ap kite l konsa, li plis nan avantaj yo ke l nan dezavantaj yo, paske kounye la pral vin gen mwens moun ki pral dèyè chèche enfòmasyon. Si yon moun mouri, what's the point? Si yon moun mouri, what's the point enfòmasyon? What's the point pou moun nan al dèyè ke kote moun nan ye? What's the point? Si yo di moun nan mouri, se tankou bagay lan fini la. Pa gen a kontinye. Pa gen swivi. Yo jis kite l la konsa. Men trust me, Mika pa mouri, Mika nan koma. Ou vle kwè m, kwè m, ou pa vle kwè m, pa kwè m, petèt lè l tounen nan nòmal li, li ka gon pati nan li menm, but Mika pa mouri. Sa se youn. Konfimasyon sa yo bay lan, ki prèv ke nou genyen? Se jis bagay moun di. Bon m di nou kisa ki rive yon moun mwen. M pa janm bliye sa. M te gon best friend mwen. Mwen gradye kolèj ansanm avè l. Yo jwenn mwayen, yo te dèyè tiye misye. Misye malad grav. Yo pran misye al an Ayiti ansanm ak misye. Yo fè bri kouri, on sèl moun nan vini, di mache fè tout moun konnen misye mouri. E vrèman bri a kouri, bagay la tèlman te kouri timoun, menm mwen menm mwen te kriye, menm mwen menm te kwè ladan l. Bingo! Pandan 18 me a la mwen ak zanmi m nan. Lè m parèt sou li, m di misye konsa ke, o apa yo te di w te mouri, li di wi Zin se konsa pou yo te fè bri a kouri pou moun yo pa fè twòp swivi de sa yo ta pral fè pou mwen. Misye pa mouri. Anpil fwa yo konn fè sa, spesyalman si se yon gwo atis. Paske pa bliye ke Ayisyen an li menm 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 menm. Li pa vini kankou nan sans pou kankou sansiblite non. Li vini pou l chèche views. Li vini pou l vin fè kòb. Li vini pou l rale bagay, rale dosye, mete dosye, lage dosye pou yo fè kòb. Men yo, paske yo vin sans, paske pa bliye ke misye pale, pa bliye ke misye fè konnen ke gen anpil moun ki pa renmen l. Pa bliye ke misye fè konnen ke pou moun aksepte w nan sosyete a, fò gon malè ki rive w, bagay ki rive w. Misye te di live. Sa vle di ke paran l yo gentan wè tout bagay, paran l yo gentan konprann tout bagay. Sa vle di ke gen de enfòmasyon yo p ap janm lage l, gen de enfòmasyon yo p ap janm bay li paske y ap kite l prive pou jiskaske sa fèt fèt, li fèt. Nou pral kanpe, nou pral di m konsa ke, bon, Manmi Wiz, pandan w ap di sa la, apa w vin depoze flè. Ban m di w yon bagay. On moun ka sot tonbe devan yon kay la, pou raple kote moun nan te tonbe, sa k rive moun nan, moun nan ka vin pot flè wi. Moun nan ka di men tèl kote moun nan te tonbe, men sa k rive moun nan, men kote moun nan te fè yon cardiac arrest, an nou ka menm, an nou bagay. Yo pale. Nèg yo ka pale, yo p ap kite nou gen bagay, yo p ap kite nou konnen, paske Ayisyen fèzè. Paske si w wè ke Ayisyen, Lafrans pale, tan dot moun pale, yo di konsa ke videyo k ap pede sikile a, sispann sikile l, ou wè yo sikile l pi rèd. Ou panse ke yo pa t ap gentan pran videyo sa kote yo leve Mika, kote Mika mouri, pa t ap gentan gon zen. Timoun, tande, tande, tande. Ayisyen, Ayisyen, si w wè Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen ap pito pase anba tè pou l jwenn sa l bezwen an, tande. Gon grenn moun k ap fè foto sa, l ap di bon m gen foto kote misye tonbe atè al mouri a. Gon moun k ap fè l, paske tout kamera te on. Even though yo di w evakye, evakye, gon moun ki gon bagay. Se te menm pou Jovenel. Lè yo t ap sikile foto Jovenel, yo te mare vizaj Jovenel lan. Anpil nan nou m te pa t kwè. Mwen m te gentan di Jovenel mouri. Sa se yon bagay ki klè. Ou pa yo tèlman jwenn foto, yo jwenn foto kote yo bagay figi Jovenel nèt, aprè sa yo lage foto yo nèt. Se Ayisyen, Ayisyen. Ou, premye jou bagay la pase, yo pral pè lage l, yo pral pè pou yo pa ba yo pwoblèm. Dezyèm jou, twazyèm jou, m ap parye avè w la, nan mitan jodi an la, ou t ap gentan gen anpil foto k lage. Menm si yo desann, yo gentan fin fè kòb la, yo fè kòb la nèt. Yo t ap parèt, yo di w, bon, m gen bagay nan men m, mwen gen foto nan men m, mwen gen kote misye mouri, m gen kote yo vin leve misye, m gen tout, pase tout kamera yo te on. There's no way pou pa gon moun ki gon foto. There's no way pou pa gon moun ki, pandan misye tonbe atè a, anvan yo gentan kouvri misye, pa gon gentan gon kamera te. An seri timoun. E pandan m ap pale ansanm avè nou la, right? Telefòn mwen nan men m. Epi m pa t menm te konnen gon aksyon ki ta pral fèt. M pa t menm te konnen ke Mika ta pral tonbe. M pa t menm te konnen ke Mika ta pral tonbe atè a la. Pandan kamera m on nan la. Kamera gentan pran tout bagay nèt wi. Timoun fò nou, mwen m pa vle ke, m pa vle ke gen anpil nan nou menm ki ap viv nan ti goblè. M vle pou nou smart, paske teknoloji an avanse. Anpil fwa nou wè gen anpil bagay ki fèt, moun yo kaptire l, se paske, moun nan ki kaptire l la, se pa sa l t al atann non. Se pa sa l te bezwen non. Bon chans pou li pandan kamera a on, pandan bagay la ap woule, epi se le moman moun nan tonbe, li tou genyen l. Li tou gen enfòmasyon an nan men l. So se de menm. So it doesn't matter se te la France. Yo pap pa gen tout bagay sa yo nan men yo. Ayisyen m konnen yo tap fè kòb avè l. Ayisyen m konnen. So sa vle di ke gen 50 50 pousan chans pou misye nan koma. Ke yo pa vle kòm bri an gentan fèt, bri kouri a gentan fèt, yo pa vle parèt bagay sa yo pou yo ap fè moun ap doute, pou yo ap fè moun ap like what's going on, like you know, but trust me. Si sa ke yo di an gen 100 pousan chans ladan l, gen twòp enfòmasyon. But nou pa di m konsa ke bon Manmi Wiz, mesye yo vin di sa. Tande. Nou gentan fin kwè l mouri, e pa vre? Nou gentan ap kriye, se pa vre? Nou gentan ap fè konnen ke l mouri, se pa vre? Poukisa ke yo pa tann misye geri pou yo vin bay, yo vin bay nouvèl lan? Poukisa yo pa tann ke gon bagay ki fèt, doktè a bay dènye pawòl li pou yo vin bay nouvèl lan? Li pa fè sans. Si yon moun nan koma, si yon moun nan koma, yo gentan pran l, yo transpòte l, anbilans gentan gade l wè ke moun sa la pandan l tonbe la, pandan li unconscious lan, li pa ka, li pa ka, li pa, yo pa ka gen, yo pa gen twòp enstriman nan men yo pou yo bagay moun nan, yo ba moun nan plizyè bagay li pa ka, y ap kouri avè l. Yo pral kouri, yo pral kouri, yo pral, y ap kouri antre lopital avè l imedyatman. Se sa fè lè w wè anbilans sa yo deplase, yo toujou mete sirèn yo pou dekwa ke paske pou yo konnen ke gon ka dirjans, moun sa ke wi l pa pale, li pa, valè moun ki tonbe, moun nan mouri dead, pa gen anyen nan kò l ki mache, anbilans lan kouri ansanm avè l pou yo gentan wè si yo te ka gade, si yo te ka fè yon lòt procedure. Come on guys. Gen anpil yo al. Non, se sa m ap di w bebe. Pa gen anpil videyo k deyò. Sèlman videyo ke yo genyen, yo genyen jis videyo kote Mika tonbe a. That's it. Sa vle di ke moun sa ki gen videyo sa kote l tonbe a, sa se sa l genyen. Gon moun kanmenm, si tout sa ke yo di an li veridik, gon moun kanmenm ki pa tap pa gen videyo kote ke misye mouri menm nan paske tout kamera te on. Sa vle di tout moun t ap filme. M p ap pale nou de moun ki te anlè nan syèl kote yo te chita non. M ap pale w anpil moun ki kanpe devan, paske gen de moun ki gen kòb nan men yo, yo kanpe devan y ap filme. Moun sa yo p ap pa gen enfòmasyon. Lwa Kanada ka di yo pa ka release those information. Yes! Se sa fè ke yo pa ka lage l. Paske si nou byen gade, nou pa wè ke kote misye te tonbe a, li t ap fè plis bri sou social media. Nou pa wè ke menm jan, Liline, mèsi cheri, mèsi pou lanmèd la kòkòt. Mèsi amour de moi. So, se edikasyon ki fè w pale konsa. So, m pa pral menm joure w menm pou m pa mete w nan menm nivo ansanm avè m, bebe. Mèsi amour. So sa vle di ke moun ki te anba yo, yo ka pa vle pote enfòmasyon yo. Paske yo ka gon lwa pou sa. Paske si nou byen gade, fò nou gade ke lè bagay la t ap pede sikile, li t ap pede fè, kote Mika ap pede tonbe an, li t ap pede sikile, fò nou gade nou ap wè li pa sou social media ankò. Sèl kijan ke nou ka wè l si n al sou YouTube, nou pral wè l sou YouTube. Paske yo pa tcheke YouTube pou yo mande YouTube pou yo desann videyo sa. Men fò nou gade ke videyo sa te fè plis bri sou social media nan dimanch. Fò nou gade ke li ralanti. Sa vle di ke gen de bagay moun nan ka gen nan men l, li ka pè lage l sou social media. Akoz de lwa. Pou prekosyon pa l. E menm lè akoz de lwa pou prekosyon pa l, ou ka wè lè tout bagay antre nan nòmal yo, lè tout bagay tounen back nan nòmal li, moun sa ka pote videyo sa ba yon moun pou di konsa ke men tèl videyo, men tout enfòmasyon yo. Kounye a ou pa wè yo pral fè yon dezyèm buzz ansanm avè l, oubyen yo pral fè yon dezyèm views, m te di nou Mika pa mouri, men enfòmasyon. Men kounye la enfòmasyon sa pa ka sikile toutotan ke tout sa yo bezwen fin regle a pa fin regle. Se menm jan lè yon moun yo voye manje yon moun, moun nan pral kouri lage videyo kote moun nan ap pran tretman, moun nan pral kouri lage videyo kote moun nan malad, moun nan ap kite tout moun kwè ke moun nan mouri, moun nan mouri, moun nan mouri, moun nan mouri, paske l gentan fè twòp bri sou social media, yo pa ka vi, paske se pa pou otan ke moun nan pa nan 50-50 lanmò non. Koma pa vle di ke koma gen pousantaj li. Ou ka leve, ou ka mouri. Èske nou konprann mwen? Koma gen pousantaj li. Ou ka leve, ou ka mouri. Paske, si nou byen gade, gen anpil pastè nou konn wè sou social media, nèg yo gen kontak. An, gen anpil ladan nou panse yo pa gen kontak. Nèg yo gen gwo kontak. Nou menm nou dèyè bagay lan la, gen ti bagay nou pa konnen. Gen de pastè ki gen gwo kontak, gen de pastè ki gen gwo bagay nan men yo p ap di w. Paske yo pa vle enfòmasyon sa yo release. Ou konprann sa m ap di nou an? So, sa vle di ke, e pa vle di m pa di nou konsa ke moun nan pa mouri non. Koma vle di 50-50. Valè moun ki nan koma yo pa leve, valè moun ki nan koma yo leve. Men kot tout enfòmasyon sa yo? Kote anbilans lan? Kote lè l tonbe a? A vle di pandan Mika sot tonbe atè a, pa gon grenn zeyèz ki fè foto l pandan l atè a? Kòman timoun? Nou se gran timoun, nou pa egare. A vle di ke pandan ke yo poko antoure Mika, pa gon moun ki fè foto l pandan l atè a pou yo lage sou social media ak tout videyo a? Ann serye. A vle di la, si m ap desann eskalye a la, m sot tonbe la, pa gon grenn zenyèz ki pa kwè kote m sot tonbe, ki kouri lage l. Men kote Manmi Ruth pran so. Timoun, Ayisyen se pèp ki number one nan fèzè wi. Ayisyen se pèp ki number one nan smart wi. E sa fè ke blan pa janm ka konnen tout teknik Ayisyen non. Yo p ap di w, paske gen yon bagay y ap regle, fò yo fin regle tout sa y ap regle a, anvan ke yo vin bay des enfòmasyon. E mwen menm, mwen menm mwen p ap di nou. M p ap di nou, m ap di nou sa kote ke nou vle rive a. Men lè tout bagay antre nan nòmal yo, m pral fè nou wè lòt bagay la. Sa, moun ki konprann jan m pale ap gentan konprann. Men, moun ki pa konprann lè m ap pale, yo p ap konprann. Pa gen anpil moun la ki konn tande m ap pale, m tou ap pale an parabòl, gen moun ki konprann mwen. Gen enfòmasyon ki pa t ko sòti kounye a. Paske fò nou konnen ke nou nan de etap la. Nou nan etap kidnaping, nou nan etap ke Mika tonbe, li gen 50 50% chans pou l viv. Èske nou konprann? Kreyòl la pale, m konn Ayisyen konprann. Mika gen 50 50% viv. Kote l ye a. Plis yon kidnaping. So sa vle di ke, kite yo ta fin kidnape, mesye sa yo fin kidnape a la, yo lage l. Anpil bagay nou pral konnen. Anpil ekskiz pral vin bay. Anpil nan yo pral vin pale avè nou. Paske yo konprann ke nou ta renmen Mika vivan. Nou ta renmen on bagay fèt. Pa bliye, n ap di l a 2 bagay. On kesyon de kidnapin, kote yo kidnape kouzen l, on kesyon de misye nan koma. Misye pa mouri. Fò, pandan m di nou misye pa mouri an, m pa vle nou pran nan lòt sans lan. Moun ki al lekòl yo konnen koma gen 50 50. Koma ou ka tounen, koma ou ka mouri. Menm gen yon manman mari yon kouzin, yon kouzin mwen, manman gen 3 zan nan koma. 3 zan, yo pa janm retire machin nan sou li, l ap viv la. Li gen 3 zan nan koma. Sa vle di ke, anpil de fwa lè moun nan nan koma, fanmi an konn mande ke pou yo jis anlve machin nan pou moun nan jis ale. Ok? Si, ok, ann serye mes amours, si yo di nou konsa ke misye nan koma, nou pa gentan konnen pa gon grenn ayisyen fèzè k pral chèche lopital la? Pou vin lage sou social media a? Mwen di nou sa, nou son pèp ki entèlijan. Mwen vle nou pou nou itilize sèvo sa Bondye ba nou an. Èske w panse si yo di Mika lopital, pa gen yon, ok. Martine, lè yo te vin tire Martine nan, Ayisyen pase pa anba pou l pran foto kote Martine ap monte avyon an. Ayisyen wi. An nou panse ke si Mika te mouri la, yo pa t gentan moutre w kote yo fouye Mika nan bèg la, yo zipe l la? Pa gon grenn fèzè k kanpe byen lwen k fè foto sa a. A vle di ke gon grenn fèzè k byen lwen yo gen kontwòl li, yo pa gen kontwòl li. A vle di la, gon moun la k ka kache la pami lafoul la l ap pran enfòmasyon, ou pa la ou pa wè l. Ou panse pa gon grenn fèzè k t ap gentan wè lè yo fouye Mika nan bèg la yo zipe l la? Paske depi moun nan depi moun nan atè yo mete li mouri, imedyatman y ap mete l nan bèg. Y ap kouvri l, yo pral avè l. Y ap foure l nan bèg pou y al avè l. Pou moun pa fè foto l, yo pa pral, yo pral lage vizaj, espesyalman si moun nan se yon atis li ye. Y ap mete l nan bèg. Depi l mouri that's it. Gon bèg. M gon, m gon, m gon, m gen mari, mari sè m nan ki mouri. Depi yo vin jwenn misye mouri, yo vini premye sa yo fè, yo mete yon dra sou li. Dezyèm sa yo fè, yo pran yon bèg, yo mete l. Yo di sè m nan sèlman, lè y ap pral pase a bèg la, li p ap ka la. Paske yo pa vle pou l twomatize. So, yo pa mete, yo pa rale, yo pa mete l nan bèg la devan. Men depi moun nan fin kouvri, aprè sa, de twa tan y ap foure l nan bèg wi. Ayisyen t ap gentan fè foto bèg la lontan lè y ap foure l nan bèg la. Gon grenn fèzè k pa renmen Mika k t ap gentan di, finalman mouche sa mouri. Men, men bèg la. Be smart guys. Mwen vle pou nou smart. Paske nou son pèp ki trè entèlijan. Nou son pèp, m pa konnen se akoz yo tèlman retire ce qu'on appelle edikasyon an. Menm lè yon dyaspora ap viv Ozetazini yo konn plis pase nou. Inyorans nou ka fè nou di de bagay ki pa gen anyen rapò avèk sa moun nan ap di an pou ke nou ka fè moun nan santi ke l pa konn anyen. Men pi devan, lè gon gwo tèt ki vin di l, nou konfime l epi nou di s on verite paske moun sa li konn sa l ap di an, paske li gen views dèyè l, li gen moun k ap gade l. Men gen moun ki pa gen views dèyè l men li gen sèvo an. Pa bliye ke mwen menm nan, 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 m ap travay nan bagay sa, m gen 20 tan depi m ap travay ladan l. So mwen konn sa m ap di nou an. Eske m pa pote, m te di nou Mika mouri? Nan jan m te wè bagay lan, jan m wè Mika tonbe an? Wi m te di l. Men lè m vin chita m di, wait a minute. Kijan fè ke Ayisyen pa gen foto Mika pandan l tonbe atè a? Kijan fè Ayisyen pa gen foto Mika pandan li mouri a? Kijan fè gon moun ki pa gentan fè yon videyo tout bagay sa yo, videyo a koupe a mwatye? A vle di ou vle di m la lè polis la vini l mache rache depi se telefòn ki nan men moun ki te kanpe devan devan kote Mika tonbe a? Ann serye. Sa vle di ke pandan yo di evakye a la depi moun ki te anba yo mache rache tout telefòn yo nan men yo, di banm telefòn nou, banm telefòn nou pou n pa filme. Nou serye? An pandan moun tonbe, tout moun sezi, a vle di pa gon moun la ki te gentan gen kamera l ki on. A vle di polis la pa di banm flank kamera k nan men w lan. Menm lè l ta pran yon grenn kamera e lòt 100 mil kamera ki te on yo. Yes. Gon moun ki gon bagay nan men l, ki p ap release li pou l al fè on kòb li aprè, pou l al fè on views li aprè, lè tout bagay rantre nan lòd. Ou pa vle kwè m? Oh well, pa bliye m toujou di nou sa. M se limyè a. M toujou ouvè zye nou, pi devan, nou konn vin wè tout bagay. Mika pa mouri. Mika nan koma. Pi devan, yo pral ba nou tout enfòmasyon nèt. Si ke pandan l nan koma li mouri, yo pral fè nou konnen. Si ke li pa gentan koma, whatever sa k pase a, li vivan tou, y ap fè nou konnen. Si ke gon bagay ki pa nòmal tou, y ap gentan fè nou konnen. Men le moman la, konfimasyon ke li mouri, pou tout moun di l mouri, epi that's it, pou case lan close, pou case lan repoze, pou jiskaske yo fin regle tout sa pou yo regle. Nou pral vin di, oh wi, gen moun ki vin nan news, ki vin pale, vin sezi, Ayisyen ka fin di yon bagay la nan news, epi youn rele lòt, yo di, ah monchè, konn sa fè m di w sa, se pou tèl bagay pa fè twòp bri, paske l fèt deja plizyè fwa, a plizyè repriz, yo toujou fè l, fè tout moun konnen tèl moun mouri pou dekwa ke pou yo pa pwolonje ka. M ap pale a moun ki smart wi. M pa pale a moun ki loko loka non. So, Junior mwen di w sa cheri. Menm lè m ta esplike w kesyon de koma ou p ap konprann li. Èske w nan bagay medikal? Èske w nan medical fields? You will never know. Moun ki pral, wè moun ki nan bagay medical fields lan, li p ap pale. Li konprann sa k rele koma. Li konnen sa k koma. Sa vle di ke lè w wè lè w ap dòmi se tankou son, yo toujou di w sa, si w t al lekòl vre wi, yo toujou di w konsa lè w nan koma sa vle di ke menm lè w ap dòmi se nan koma w ye. Sa vle di ke ou nan dòmi, sa vle di ke kò a, sa vle di ke ou nan dòmi, sa vle di ke ou nan koma. Koma, depi w mouri ou nan koma. Sa vle di ke moun nan konn mouri la ou manyen moun nan la li kò l pa vo anyen. Pou moun nan tounen nan nòmal li fò espri a asepte tounen nan kò a. Se sa k rele koma. Fò nou konprann mo koma a wi pou nou konprann kote m ye avè nou an la. Paske m ka di nou l nan koma epi nou pa konprann definisyon pa mouri a. Sa vle di ke lè w, e menm jan la lè w wè ke nanm ou kite w, ou antre nan koma, depi nanm nan pa tounen bak nan kò a, imedyatman ou ka mouri. Sa vle di ke ou dead, pa gen retounen ankò. Men gen de lè tou kò a, nanm nan tounen nan kò a. Sa vle di pandan moun nan nan koma, nanm nan ka tounen nan kò a. Paske m gen moun mwen k t al nan koma, m gon granmè m ki te nan koma, pandan li nan koma li pa pale, tout moun gentan konnen li mouri, aprè de twa tan li tounen bak nan nòmal li, kò, espri an aksepte rantre sou li bak. Men pou w konprann tèm medikal sa, paske m tèlman, m pa menm rive nan tèm nan avan non, m antre pi ba pou m ka fè w konnen sa k rele koma. So, si w pa konprann li, w ap di kesyon li pa mouri an la, ou pa konprann sa m ap di w la, m ka repete l, repete l, repete l, repete l, ou p ap janm konprann li, paske ou pa nan nivo sa. Ah, ok. She might be right. Raina, sweetheart, I know you're a very smart woman. Don't listen to them. 'Cause you know why? You know why that's what I'm saying. There's certain people that will definitely understand where exactly I'm coming from. There's certain people I can repeat myself, explain to them, go to the lowest level I can. They will never understand because they are not meant for this. They don't understand medical terms. So what's the point of wasting my time in telling them coma? What does that mean? Coma, coma, coma. They will never understand. They're like, oh, she said he's not dead. Like, because he's not dead, fò nou gentan wè l ap pale. No, not dead doesn't mean like that person not gonna die. Li nan deep sleep. Coma vle di deep sleep. Moun nan nan pwofon somèy. Nan tèm biblik lan, li di moun nan nan pwofon somèy. Nan tèm pa nou an, yo pa itilize mo pwofon somèy la, yo di li nan koma. So, oh well. Gon moun ki di yo pap konprann. Isaiah, fanm pwofèt la ou ye. Oh, men ok. Men kounya men nou kòmanse. Kounya si n ap pede di pakèt bagay, nou pral fè m kòmanse jwe. Gen twòp moun ki santi bon k ap tande m la. So yo pral vin di, wè ti dam sa m pa bezwen tande l. Edikasyon pa pèmèt mwen pou mwen antre nan pèsonalite nou. Non. Paske gen twòp moun santi bon k ap tande m, gen twòp moun ki santi bon gentan pataje live lan, pa fè lòt moun tande l. So, m pa pral rive nan nivo sa pou mwen desann mwen pou m ap vin joure nou. Edikasyon pa pèmèt mwen fè sa. So, guys, m ale. Mèsi tout moun. Mèsi a tout moun ki te pataje. Mèsi a tout moun ki te ban m tan yo. So, m gentan esplike nou tout bagay. So, nou menm, e kòm moun ki ap viv Lafrans, yo di sa, yo pa t ap ba yo otorizasyon. But depi ke tout bagay antre nan nòmal, yo lage, yo p ap ba yo pwoblèm paske tout bagay tounen nòmal. Men akoz tout bagay poko tounen nan nòmal, yo ka mande ke pou gen de bagay ki pa ka release sou social media pou pwoteksyon. pou pwoteksyon Mika e fanmi li, yo p ap release li. Men kite tout bagay tounen nan nòmal, nou pral konn vrè verite a. Sooner or later, ok? Gon moun ki pral di vrè verite a. So, se sa ke mwen ta di. Ki t ap di?